Bonjou, bonswa tout moun e byenvini sou chanèl pa w la ki se Tchaka News TV. Jodi a mwen pote pou nou ribrik ke nou renmen anpil la ki se aktyalite. Ebyen nan ribrik aktyalite jodi a mwen vin pale nou de Darline Octavius ke nou tout plis konnen sou non aktris li ki se Milova. Yon aktris ki ekri anpil feyton sou YouTube pou ane 2019 nan la. Ebyen kesyon tout moun ap poze se èske Milova se aktris ayisyèn ki ekri plis feyton sou YouTube la pou ane a? La réponse dans une poussière de seconde après la pause. Pa bliye abòne ak chanèl la e lè w fin abòne klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. De retour après la pause, pa bliye ou sou Tchaka News TV e w ap swiv ribrik aktyalite. Jodi a nou vin pale w de Darline Octavius ke plis moun konnen sou non aktris li ki se Milova. Ebyen kesyon tout moun ap poze sou YouTube la se èske Milova se aktris ayisyèn ki ekri plis feyton pou ane 2019 nan la sou YouTube. Ann fè yon ti analiz, Milova te ekri premye feyton li pou ane a ki rele Mon fils et mon neveu. Feyton sa ki te difize sou chanèl YouTube Ricardo Nelson an ke nou tout konnen sou non aktè li ki se Strong. Feyton sa tou ki pa ta pral kontinye, mwen kwè ke yo te rive nan epizòd 5 ou 6, men aktris la toujou pwomèt ak tout fan li yo ke li gen pou li retounen avèk feyton sa. Dezyèm feyton Milova ta pral ekri pou ane a, se te Pouki se mwen. Yon feyton ki te difize sou chanèl YouTube Dalonso Philippe la, ke nou tout konnen sou non MK. E se MK tou ki te travay kòm reyalizatè nan pwojè sa. Ebyen, aprè sè 2 feyton, laktris Milova allait prendre une décision qui a fait grandir sa chaîne YouTube en un clin d'œil. Milova ta pral ekri twazyèm feyton li pou ane a ki te rele Se Fòt ou Manman. Se Farinay ki te travay kòm reyalizatè sou pwojè sa. Feyton sa mezanmi ta pral difize sou chanèl Milova a ki se Milova Films e feyton sa tou ta pral konnen yon siksè fou sou YouTube an Ayiti, Chili, Sendomeng, Etazini etc. Istwa a te rive sou anpil moun, se te anpil felisitasyon pou Milova pou bèl kout plim sa. Fen feyton sa menm te kreye yon rekò sou YouTube lan nan kategori feyton moun plis gade an dirèk pou ane 2019 nan la. Prè de 14 mil moun t ap gade fen feyton an ki te epizòd 20 an ok, yo t ap gade l an dirèk sou YouTube la. Prè de 14 mil moun. Se te vrèman ipè, sipè, ekstraòdinè. Se te anpil bravo pou tout staff Milova a paske mesye dam yo te fè yon bèl travay. Aprè Se Fòt ou Manman, Milova ta pral ekri katriyèm feyton li pou ane a ki se Ma seule et unique fille. Se Légitime k ap travay kòm reyalizatè sou premye sezon feyton sa. Yon feyton ki deja disponib sou chanèl aktris la ki se Milova Films, yon feyton tou ki gentan klase nan kategori feyton k ap pi byen mache nan fen ane 2019 nan la sou YouTube nan feyton ayisyen yo. Ebyen, pandan feyton Ma seule et unique fille an ap byen mache sou YouTube, Milova ta pral ekri yon senkyèm feyton ki rele Les Sœurs Rivales, disponib sou chèn YouTube li an ki rele Milova Films. Se MK k ap travay kòm reyalizatè sou pwojè sa. E la ankò yon fwa, feyton sa gentan klase nan kategori feyton k ap pi byen mache sou YouTube lan pou ane 2019 nan la. Konsa, nan lide pou bay anpil lòt jèn ki gen talan plas yo tou, pou fè wè talan yo, Milova ta pral ekri yon sizyèm feyton pou ane a ki rele Gayèl. Se Légitime ki travay kòm reyalizatè sou pwojè sa. Men se sou dezyèm chanèl Milova a ke feyton sa disponib. Dezyèm chanèl la rele Milova Show. Donk, si n ap konte, sa fè an total 6 feyton ki sou YouTube nan la, ki anba kout plim Darline Octavius, ke nou tout plis konnen sou non aktris li ki se Milova. Kounye a, kesyon tout moun ap poze, se èske Milova se aktris ayisyèn sou YouTube ki ekri plis feyton pou ane 2019 lan la? Kite yon kòmantè anba videyo a pou nou reponn kesyon sa. Ok, se èske se Milova ki ekri plis feyton sou YouTube pou ane a nan aktris ayisyèn yo? Vwala, pa bliye kite kòmantè a pou nou reponn kesyon sa. Pou nou fini, ann bay yon ti nouvèl sou Milova ki gentan anonse yon lòt feyton sou dezyèm chanèl li a ki rele Milova Show. Feyton sa rele Ma Petite Sœur. N ap jwenn li sou dezyèm chanèl li a ki se Milova Show. Donk, aktris la gentan anonse nouvèl la pou ane 2021. E vwala, se tout sa mwen te pote pou ou nan ribrik pa w la ki rele Aktyalite. Pa bliye ou sou Tchaka News TV, abòne ak chanèl la. Lè w fin abòne, klike sou ti klòch la pou w ka jwenn tout notifikasyon yo a chak fwa mwen lage yon nouvo videyo. Like videyo a, pataje l pou plizyè moun kapab wè l. N ale, randevou a la pwochèn pou yon lòt ribrik Aktyalite.